twouve w lach anpil, Carel. M twouve w lach anpil. Ou konn sa k fè m ap di w lach? Poukisa w al pirate kont mwen? Poukisa w al pirate kont Instagram mwen? Bon, w wè yè si m te Ayiti, m ta pral kote w m ba w telefòn nan, m di w mete l nan plas li ban mwen. M ta pral fè w mete l ban mwen. M t ap fè w ranje l. Paske gen de derespektan w fè, e paske m pa t Ayiti. Si m t Ayiti, m te gen dwa nan prizon jounen jodi a. M pa t ap bat ou pou m blese w non, m t ap bat ou a rigwaz. So, m ap di w konsa, bon, avan m ale, m ap tou di w sa tou. Ou wè, si w ta achte yon douzèn deyodoran pou souse, paske bouch ou pa fin twò kòdyòm. E dezyèmman, pou w ta pale pou m reponn ou, Kòm m gen yon ti kawach nan Dèlma 27, fò w ta vini pou yo bon bon lavay a presyon pou yo retire sant bou, sant lekipay la sou ou, sant bouk la w genyen. Paske manman pitit ou a kite w pou salòp, pou santi fò. M pa vle antre nan pèsonalite w, silvouplè Carel, pèd, jan w rele a. E Carel PD yo t ap rele w. E grefye a lè yal fè batistè pase m pa kwè w gen ak de nesans. E grefye a k ranje bagay la pou ou ki fè yo pa rele w Carel PD. Paske w son pederas. Pa pèmèt ou ranse avè m, son soumoun ou ye, ou tou santi bouk kabrit, ou santi santi plim poul, ou santi lay, lay fri. E pa lè lay la poko nan chodyè a non. Ou gon sant lay, lè lay la fri, lè yo pile l nan ti pilon. E sant sa w gen. M di w pa anmède papa w, pa anmède papa w. Lè yo konn ap mete w deyò kay madan Mateli ou pa konn wè m avè w. Silvouplè, pa anmède m. Depi w anmède m, m ap pale. E lè sa m ap rive trè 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 lwen. M ap antre nan 5 mèt 50 ou. Ou tande? M panse y ap ba w mesaj la. Petèt ke ou ka anba live la sou yon fo account, paske m konnen ou bon pou sa. M konnen ou bon pou sa. Ou ka anba live la nan yon fake account. Paske se sa w fè sou vi w. Ou santi soupoudre, dayè yon soumoun ou ye, ou santi zonyon. E mirak moun ki chita kote w, je yo pa fè dlo. Paske ou tankou yon zonyon k pa kwit. Lè y ap, ou konn wè moun k ap koupe zonyon, sa se bagay m ap di moun ki konn fè manje. Ou gen sant zonyon k poko kwit. Yo annik pran n nan kamyon k sot Kenskòf la, yo koupe l. E pa nan dlo non. Dayè, e moun ki chita kote w e paske yo gen bon nen, yo gen bon kè. Paske ou se youn nan animatè k pi sal. Ou santi soupoudre. Mwen menm, lè m te fèk konnen w, lè m fèk kwaze Carel, mwen m panse machann manje kwit ou te ye wi. Paske w pa janm pa santi epis. Carel pa janm pa santi epis. Li se yon nèg ki sangwen. Ex mennaj li di, de m panse w ap santi bon, w ap clean. Ou se yon nèg ki pi sal, pi sal nan Etchen Mind. Non misye engra vre menn. M di w m bay Carel woulib wi. Woulib m bay Carel woulib machin anba lapli wi. Lè l retire valiz la nan do l wa di e machann soupoudre. E mirak chen pa t kouri dèyè m nan lari a wi. Kòm te gen lapli, ou konn chen pè lapli. Li retire valiz la nan do l gen sant lekipay, bagay yo met sou do bèt yo, sele bèt andeyò yo. Kounye a jounen jodi a pou ap mande kiyès mwen ye? Monchè ou manje atè ou pa di mèsi vre. Ou gen rezon sal konsa, santi plim poul. M pa tap fè live la pou m te joure, m pa tap dejenere. M pa tap joure, m pa tap di anyen. Tout bèt jennen mòde.